Si gen yon nasyon ki ta gen plis jou pou l ta komemore, ebyen, li t ap Ayisyen. Si ta gen yon nasyon ki ta gen plis jou, ebyen, nan mond lan pou l ta komemore, ebyen, li t ap Ayisyen, nou t ap chaje fèt, nou t ap chaje sa k rele konje a, paske ann di tout vi Ayisyen an, depi soti nan esklav pou antre ann Ayiti, ebyen, s on vi de dram ke l ye. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Anndan la a, nou pral fè on pakou, e anndan pakou sa tou, nou pral fè w tande, ebyen, de nèg mistik, ebyen, ki ap rale otou de, ebyen, sa ki pase nan lakou Okap, espesyalman anndan Sitadèl. Lè w pale de Sitadèl, ebyen, li reprezante yon pakèt bagay. Nan yon moman, ebyen, Sitadèl te youn nan nimewo 1, ebyen, an nou di o nivo de moniman, o nivo de, ebyen, sit distwa, ebyen, nan mond lan. Lè yo t ap kategorize tout kote, tankou pran Lachin, pran lòt ankò, paske chak peyi sa yo, ebyen, genyen, ebyen, yon kote, ebyen, ki espesyal, yon kote, ebyen, yo kapab, ann di, kategorize yo. Ayiti te nimewo 1, ann di Sitadèl te nimewo 1, pami tout, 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 tout moun sa yo, o nivo de kote moun te kapab al vizite, ebyen, se Ayiti ki te nan tèt, nan tèt lis lan, avèk Sitadèl. Sitadèl te parèt nimewo 1, se sa k fè jiska mentnan, jodi a la, pandan ke n ap pale ansanm avè w lan la, si Sendomeng li menm o nivo de package touristik li, ebyen Sitadèl se youn ki nan package touristik li ki pa ta sipoze fèt si nou te gen yon bon gouvènman ann Ayiti, li pa t dwe fèt pou ebyen Sendomeng te gen Ayiti anndan, te gen Sitadèl anndan package touristik li, li pa t dwe genyen l paske Sitadèl pa Sendomeng, Sitadèl ann Ayiti, li pa ta dwe nan package li. Si li ta nan package li, ebyen gouvènman Ayiti ta sipoze ap fè anpil lajan ansanm avèk Sendomeng paske li pa ta dwe e li pa ta dwe. Ann ale la. Ebyen anpil moun ap pale sou entènèt lan, pandan ke y ap pale an, jodi an la, ebyen se tankou s on ranmase nou menm ke n ap fè avèk slogan nou, tande l, gade l, wè l, pote l ba ou yon lòt fason. Anpil pale ap fèt, jounalis ap pale, blogè ap pale, jiska mentnan la, pa gen okenn moun ki ka konprann oubyen ka, ebyen, ni analize oubyen wè, ebyen, ki sa k pase anndan Sitadèl lan ki fè, ann di, ann di prèske 30 moun mouri e lòt ankò ki al lopital, ebyen, pa gen moun ki ka konnen egzakteman ki sa k pase anndan. Ki sa k pase anndan? Ebyen, s on kote, e lè n ap tande de nèg, ebyen, ki avanse nan monn mistik la k ap pale, ebyen, s on kote ki pa ta sipoze jan ke yo pran l lan, jan bagay sa al fèt anndan l lan, ki pa t dwe al fèt anndan l konsa. Paske li pa on kote ki senp. Li pa on kote ki senp, s on bagay ki ta sipoze, an nou di, daprè anpil moun ki pale, pou tan ke Sitadèl lan li pran pou l ta bil, ebyen se youn nan tout, tout moniman istorik ki nan mond lan y ap pale de yo, ebyen se youn ki pran mwens tan pou l bil otou de tout sa k bil yo. E se youn tou ki pi bèl nan tout sa, ebyen ki bil nan mond lan o nivo de, ebyen, moniman, paske se konsa nou ka konsidere Sitadèl, se yon moniman ke l ye. Yon moniman, yon lye de vizit, ebyen, ki pa t fèt pou ryen. Li te gen yon bi espesyal ki fè l fèt. Li pa t senpleman rete konsa ke yo di konsa ke bon, m pral moute sou tèt mòn nan, m pral fè yon kay sou tèt mòn. Se pa sa ke l te ye. Gen, ebyen, yon bagay ki te pouse, ebyen, yo te fè l. Pandan pouse fè l lan, ebyen, li gen yon nonb de tan ke l ta dwe dire pou l fè l. E li fèt anvan nonb de tan sa, atravè tout sa ki gen nan mond lan, ebyen, ki bil yo. Ebyen, li se youn, ebyen, ki pran mwens tan. Si m pa manti, petèt, li ta sipoze pran nenpòt konbyen, m kwè l pran nenpòt 20 tan pou l bil li menm. 20 tan pou l bil. Sa vle di, li, o nivo de tout lòt yo, nou gen pou n al fè yon deep rechèch, paske nou menm anndan Sak Talk Show, se fè deep rechèch atravè de lòt mond yo, ebyen, de an Sitadèl, de konbyen tan ke Sitadèl li menm li pran pou l bil, e lòt ki bil, pa egzanp, China, kòman yo rele pa Chinese yo, kòman yo rele lòt ankò, ebyen, ki pran yon pakèt tan, ebyen, pou l bil, ebyen, li menm, ebyen, li pran, m kwè, 20 tan, ebyen, pou l build. Ann ale la. Anndan la, ebyen, gen moun k ap di konsa ke bon, ebyen, li te build avèk esklav, ebyen, se sa anpil moun ap pale. Men, li te build an tèt frèt, tande, li te build an tèt frèt. Li pa t build ansanm avèk esklav jan moun yo ap panse a, men li te build an tèt frèt. Build an tèt frèt pa vle di konsa ke, ebyen, pa gen swè k koule. Pa gen swè k koule, oubyen tou, pa ta gen san k koule. Tande byen. O nivo de tout gwo moniman istorik ki gen nan mond lan, menm kèk bilding ki konn ap fèt kèk fwa, ebyen anndan bilding sa yo, konn genyen de sakrifis ki fèt. Pa egzanp, Etazini la, nou kwè gen lè y ap build on bilding, ebyen gen nan etaj ke yo sote. Yo pa kategorize yo kòm tèl etaj paske, ebyen, yo chonje on bagay ki te pase, ebyen k fè, m kwè se pa 13 floor oubyen, ebyen, y ap sote youn wi, y ap sote, se swa w soti nan 11 pou moute nan 12 pou moute nan 14 lan, men y ap sote youn, yo p ap mansyone l ladan l nan bilding yo. Nou gen lontan nou te sipoze chonje, paske nou fè on bon tan nou ap building high riser, nou te sipoze chonje. Ebyen, ou menm ki anba podcast lan, petèt ou ka chonje, ebyen, sa ke n ap pale la. O nivo de building Etazini yo, ebyen, nan build building sa yo, lè yo rive, gon nimewo ke yo sote, yo pa pwononse l anndan building lan. Men pa vle di, ebyen, li pa la. Se sa k fè, nan nimewo sa ke yo sote a, ebyen, ou jwenn, ebyen, etaj sa toujou, ebyen, o nivo de ceiling lan, li toujou pi wo ke tout lòt ceiling ki nan building lan. Tande byen, wi. O nivo de ceiling de floor ke yo sote a, li toujou, ebyen, pi wo ke tout lòt floor yo, paske se tankou yo pa vle di tèl floor a, men yo sote l, men li ranplase otou de ceiling, ebyen, ki nan building lan, ki nan high riser a. Ann ale la, jodi an la. Ebyen, yon katastwòf konsa pral fèt, e pandan katastwòf la, nou pral di konsa ke se tankou se yon kout kle k pase. Se tankou se yon kout kle k pase. Pandan n ap salye tout fanatik e Sak Talk Show yo, Mighty Promo, e n ap salye tout fanatik e Bedjine Cadillac yo, e pa bliye, ou gon mizik pou pouse kounye a la, ebyen Ariana sot fè koze an Afrik chanpyon, e nou pral di w tou, ebyen Ariana li reprezante yon pakèt bagay jodi a la, ebyen se tankou se yon kout kle k pase. Yon kout kle k pase otou de menm jou final Ariana li ap fèt lan, ebyen se menm jou sa tou dram sa ke li pral pase. Èske gon koneksyon? Sa nou t ap swiv byen otou de Ariana, ebyen se bò lanmè kote Ariana te ye an. Bò lanmè kote Ariana te ye an, li reprezante yon pakèt bagay. Si y ap pale nou de transpòtasyon ayisyen an esklav an Ayiti, ebyen li pa t fèt anndan avyon ni elikoptè, men li te fèt nan bato. Si li te fèt nan bato, ebyen li te fèt bò lanmè. Li te fèt bò lanmè. Jou, ebyen, final lan, ebyen, Ariana nou te wè, ebyen, ansanm avèk lòt kandida ki ansanm avè l lan, ebyen, yo tout yo te bò lanmè, yo t ap kouri. Yo t ap kouri, ebyen, yo t ap kouri kiyès ki te tou prè lanmè a, ki moun ki te tou prè lanmè a, ebyen, se Ariana ki te tou prè lanmè a. Tande byen wi. Tifi a te sou kote, se sa k fè anpil moun, si w al swiv ti videyo sou TikTok, ebyen, y ap montre w ke anpil moun t ap di konsa ke Ariana soti bò lanmè a, avanse, poukisa pa lòt ti dam nan ki bò lanmè a? Men pèsonn moun pa t ka konprann. Ebyen, transpòtasyon pou Ayisyen te soti ann Afrik lan, ebyen, li pa t fèt ni pa avyon, ni pa elikoptè, ni pa djèt, ni pa gwo Boeing lame, men l te fèt, ebyen, pa bato. Sa vle di jodi a la, ebyen, jou samdi final Ariana, ebyen, gon gwo kout kle ki pase. Gwo kout kle ki pase, ebyen, se reveye, ebyen, tout zansèt yo ki te mouri, ki te pase otou de lanmè sa, ebyen, yon gwo kout kle pase, ebyen, de yo. E tou, gen anpil moun k ap pale ke anndan Sitadèl lan, ebyen, nou retounen bò Sitadèl pandan ke n soti nan Ariana. Ebyen, anndan Sitadèl lan, ebyen, gen anpil moun k ap pale de yon chanm ki pa janm ouvri. Lè w jwenn tinedjè antre yon kote, ebyen, pa gen sa l pa ka fè. Èske yo te dwe la? Kisa ke y al fè la? Ebyen, èske Èske se on lekòl ke yo soti, y al vizite? On lekòl ke yo al vizite, ebyen Sitadèl lan, li pa gen ase despas pou resevwa tout moun sa yo, tout moun sa yo anndan l. Sa vle di, jodi an la, ebyen, jodi an la, nou kapab di konsa ke bon, ebyen, gon on egzanp ki trase anndan kominote ayisyen. Se sa k fè nou te di konsa ke, èske pèp ayisyen pa youn ki gen plis jou, ebyen, pou l komemore ke tout lòt nasyon? Soti nan 12 janvye, soti nan endepandans, soti nan lòt ankò, èske Ayisyen pa gen, soti nan masak Lasalin e lòt ankò, èske Ayisyen pa gen plis jou pou yo ta komemore ke tout lòt nasyon? Sa vle di nou ta dwe gen plis konje nan mond lan ke tout lòt nasyon. An nou ale la. Ebyen, èske yo ta dwe la? Ebyen, jan foul la li ye an, èske Sitadèl la gen ase despas, de kapasite, ebyen, pou l kenbe tout moun sa yo? Èske tout moun sa yo, se pa tèt yo ke y al pote? Tande byen wi, èske se pa tèt yo ke y al pote? Anpil moun ap di konsa ke bon, ebyen, se on pwoblèm gouvènman, se dis, se dat. Nou pa rele l pwoblèm gouvènman. Jodi a la, kiyès moun on grenn Ayisyen ka tande? Kiyès moun on grenn Ayisyen ka tande? Grenn Ayisyen an p ap tande ni manman l avèk papa l ki fè l. M pa bezwen tande. Si l p ap tande manman l avèk papa l ki fè l, nou pa kwè ke li pral tande on otorite, on moun ki ta kanpe, ebyen, paske on moun ki ta kanpe nan pòt Sitadèl la pou ta di yo pa antre, ebyen, espesyalman n ap tande on sèl sekirite anndan k ap bay sekirite, k ap veye moun k ap antre avèk kouto, moun k ap antre avèk zam, k ap veye. Sa vle di, jodi a la, sa k fèt lan, tande byen, vle pa vle l, pa vle tande l, ni pa vle tande l, ebyen, li gon bagay mistik anndan l. Nou ap gade, kon ap gade dè movie ameriken, sa k rele nan zòn Ejip yo, o nivo de piramid yo, nou konn ap gade yo, nou konn ap gade yon seri de movie vampire, tout sa yo. Gon seri de espas ki sakrifye, ki gen sakrifis ki fèt anndan l. Lè gen sakrifis ki fèt anndan l, ebyen sakrifis ki fèt anndan l yo, ebyen gen de fwa, ebyen kote sa dwe ret an silans, li pa dwe gen bri. Lè l gen bri, ou reveye. Sa vle di, menm moun sa yo ki te, ke yo menm, yo swaf depi lontan, ebyen jodi a la, ebyen yo vin jwenn gen bri ka fèt nan tèt yo, ebyen la ou vin reveye yo. M pa konnen sa ke m ap di nou la, si nou konprann li. Paske m konn ap gade yon seri de movie vampire, ebyen movie vampire yo, ebyen lè yon kote, ebyen yo t ap dòmi, lè yo tande bri, ebyen se kouri yo kouri pou yo al fè aksyon, pou y al fè aksyon, ebyen se sa ke yo fè. Yo kouri pou y al fè aksyon. Kouri pou y al fè aksyon, ebyen se pa konsa konsa. Kouri pou y al fè aksyon, ebyen yo pral fè dè aksyon, ebyen se pa dè aksyon pou ede moun, men yo pral fè dè aksyon pou moun kriye, ebyen se sa ke yo pral fè. Jodi a la, èske Ayisyen pa ta dwe limite tèt li otou de gwo kote sa yo? Èske yo pa ta dwe l? An nou di konsa ke Ayiti se youn jiska mentnan la, gen anpil gwòt ke Ayisyen poko janm dekouvri. Tande wi. Jiska mentnan la, gen anpil gwòt an Ayiti ke anpil Ayisyen poko dekouvri. M sonje lè m piti, y ap ban m istwa sa, ebyen nan zòn Pòdepè an, ebyen gen yon basen ki nan yon tèt mòn. M pa sonje, o Piton konsa, si m pa bliye. Petèt moun yo ka konnen, moun ki sonje, ki konn tande istwa sa, paske mwen menm se yon istwa ke yo ban mwen, jiska mentnan la, m flou de li, m flou de li. Yo di konsa ke gon yon basen, yon kote yo rele O Piton, men gon nèg ki t ap koupe yon pye palmis. Lè pye palmis lan tonbe nan basen an, lè misye konnen ke l pral jwenn, paske se dlo, dlo a nenpòt sa k tonbe ladan l, li dwe retounen l moute, se konsa ke, ebyen, li dwe, kòman, ki jan m te ka anplwaye l? Li dwe absòbe, li dwe retounen monte nenpòt bwa ki ta tonbe ladan l. Whatever bwa te lou, jan l te ka lou an, depi l tonbe nan dlo a, li dwe moute anlè. Se menm jan avèk yon moun ki gen dwa ap nwaye nan dlo a, apre yon bon tan, w ap wè moun sa, li moute anlè paske li pa ka rete. Ann ale la. Ebyen, yo di w konsa ke misye koupe yon pye palmis ki tonbe nan basen an, y al jwenn pye palmis lan yon kote ki rele Latòti. Yon kote ki rele Latòti. Yo di w konsa ke, ebyen, basen sa, li kominike ansanm avèk yon lòt basen ki nan zòn Latòti, ebyen, ki gen yon dyab ladan l. Se sa k fè, nan zòn Pòdepè, pou moun ki sot Pòdepè, soti Pòdepè, moute Senlwi Dinò, pase, moute Ansafolè e lòt ankò, yo di w konsa ke nan chak grenn basen ke w wè, ou pa al benyen ladan l paske pa gen yon basen ki nan zòn nò a, ebyen, ki senp konsa, ke jan ke n ap pale ansanm avè w la. Tande byen, tande byen, Sak Talk Show k ap pale ansanm avè w, paske Ayisyen pa vle respekte anyen. Yo konprann yo ka fè nenpòt bagay, nenpòt lè yo vle, yo pa bezwen konnen èske pral gen konsekans ladan l. Menm jan avè Bedjine Kadena ap fè yon mizik konsekans, yo pa konnen ki konsekans ki pral gen anndan la, men depi yo vle, ebyen yo ka fè l nenpòt lè yo vle, pèsonn moun pa ka kanpe yo, pèsonn moun pa ka di anyen. Men se lè, ebyen kriye a, ebyen lè kriye a, gen moun ke yo pral blèm, gen moun ke yo pral pote chaj ladan l. Tande byen, kout kle an pase an Afrik, ebyen pòt lan l al ouvri anndan Sitadèl. Tande byen, tande byen, kout kle an pase an Afrik, ebyen pòt lan l al ouvri nan Sitadèl. Tande, tande. Ariana vin ouvri yon pòt pou 9 vakabon ki an Ayiti yo. Tande byen, Ariana vin ouvri yon pòt pou 9 vakabon ki an Ayiti yo. Ariana vin ouvri yon pòt pou tout vakabon aksyonè ayisyen ki nan mikwo yo. Tande wi, pou tout vakabon aksyonè ki nan mikwo yo, pou yo ta genyen yon konvèsasyon. Menm jan Afriken gen konvèsasyon an, ap mande jodi an la, ebyen, yo gen pa t konn Ayiti an, ebyen, Ariana pral, ebyen, vin mennen Ayiti bay Afrik. Pandan Afrik li menm, li te vann Ayiti pou 28 goud, li pa janm al chèche kote, konnen kote w ye. Ebyen, Ariana pral vin di yo konsa ke bon, nou pa t al chèche kote m te ye, ebyen, mwen menm, m vin jwenn nou. M vin jwenn nou pou m vin fè nou konnen, ebyen, menm nasyon pa nou an, ke nou te vann pou 28 goud lan, yo la, yo egziste, yo ap fè yo pase anpil mati an Amerik, men yo kanpe fèm. Li met mizè nan kò yo, grangou nan kò yo, yo pa ka met rad nan kò yo, yo pa ka mete soulye nan pye yo, men yo la, ebyen, y ap lite pou ti sa k rete yo, ti sa nèg yo pa fin ranje ansanm avèk bandi, ebyen, pou touye yo a, ebyen, yo la toujou, yo poko mouri paske gon fòs ki kenbe yo. Ebyen, ki fòs ki kenbe yo? Ebyen, se fòs zansèt yo ki kenbe yo. Konbyen fwa, ebyen, yon seremoni fèt anndan Sitadèl? Ou toujou tande yo toujou ap di w sa. Pa bliye, tande byen, lè w pale de Sitadèl, ki kote l ye? Li nan zòn Milo ke l ye? Kote l ye an? Lè w pale de Milo, ou pale de Palè Nasyonal. Lè w pale de Palè Nasyonal, ou pale de Milo. Paske yo kominike ansanm. Yo kominike ansanm. Gon dyab la, ebyen kominike ansanm. Sa fè w wè, chak grenn prezidan k monte, si l pa al Milo, ebyen pou l al fè yon seremoni, w ap wè l malad. Ou sonje lè Mateli fèk moute an, ebyen Mateli potko al Milo, ebyen Mateli li te malad. Sak Talk Show k ap pale. Sak Talk Show k ap pale. Jodi an la, yon kout kle pase an Afrik, ebyen, gwo dega fèt an Ayiti. Yon kout kle pase an Afrik, gwo dega fèt an Ayiti. Pou antre Ariana an Afrik, ebyen, tout, anpil Ayisyen gen te konn te kòmanse, ebyen, ap pale koze kremòl. Men, o nivo de, sa fè n ap bay tout nèg sa yo ke anpil moun toujou ap pale de yo, fò nou ba yo kredi an, paske yo toujou la, lè pou yo pote boure an, yo pote boure an. N ap pale de nèg yo rele masisi yo. De nèg yo rele masisi ayisyen yo, nou kwè se yo menm, ebyen, motivasyon yo, motivasyon Ariana e motivasyon yo, ebyen, mennen Ayiti nan je Afrik ankò. Mennen Ayiti nan je Afrik ankò. Nou pa di konsa ke si se yo menm, si yo pa, an nou di konsa, jodi an la, ebyen, se tankou se yon destinasyon ki te ekri nan liv lavi an, se an 2026 pou sa te fèt, pou sa te fèt. Ebyen, mesye sa yo, ke tout moun toujou ap minimize otou de gender yo, otou de moun ke yo ye yo, ebyen, ou wè o nivo de, ni se te Lin ki ta pral fè anpil gagòt apre sa tou, e bò kote yo te gen anpil gagòt tou, ebyen, jodi an la, atravè Ariana, ou wè kòman yo menm, yo, ebyen, mete yon chalè, ebyen, chalè an, li rive sou tout moun nèt. Li gen dwa pa rive sou vakabon aksyonè, nèg ki nan miko medya ayisyen, ki rele tèt yo medya ayisyen ki sou rezo a, men li, sa ke, e chalè ke yo te mete an, li rive sou dè influencer ayisyen ki sou TikTok e lòt kote ankò, dè antreprenè. Pa egzanp, si w pran Florence, Blondedy, lòt ankò, ebyen, yo tout, ebyen, byen blan, ou pran doktè, kòman yo rele, tout moun sa yo, ebyen, yo rive sou yo, ebyen, vin pote yon chenn a tout grenn Ayisyen, ebyen, Afriken ap mande kote, ebyen, pèp sa ye. Sa vle di, depi Ariana kòmanse, ebyen, konkou a, l ap bat moun jiskaske li rive final, e nan final lan, nan final lan, Ayisyen pral pwouve fòs yo, ebyen, kote Ariana pral bat 3 a 0, li pral bat. Jous jounen jodi an la, pandan ke n ap pale ansanm avè w lan, ebyen, si w moute sou TikTok, dè Afriken jodi an la, ebyen, pote tèt yo anndan kominote ayisyen an, ebyen, pou y ap pale de yon sèl moun. Lè w moute otou de background yo ki dèyè do yo, ebyen, se foto Ariana, ebyen, ki dèyè do yo. Sa vle di, jodi an la, ebyen, Ariana, li pote, li ouvri yon gwo pòt. Menm kote la, li pase kout kle an bò lanmè a, ebyen, li ouvri yon gwo pòt pou tout Ayisyen. Li ouvri yon pòt pou 9 vakabon ki sou pouvwa yo, ebyen, sa ke yo pa ka fè, ebyen, yon jèn de 19 an, ebyen, li fè l. Yon jèn de 19 an, li fè l. Se pa Rutshelle ansanm avèk Anie Alerte k ap pale fransè tèt anba, ke Anie Alerte rive nan Radio Africa, fransè dekole, fransè tèt chaje, mezanmi. E gwo pwofesè yo ye. Ann ale, nou konnen fò m bay, fò m lage ti frap lan. Konnen fò m bay ti frap lan. Ebyen, jodi a la, ebyen, nou nan pozisyon, nou nan pozisyon, ebyen, yon gwo dram konsa ki pase, pa gen moun ki te konnen ke li ta pral pase. Pa gen moun ki te konnen ke li ta pral pase. Nou di w, atravè de movie vampire ke n konn ap gade, ebyen, mwen menm, si m pral antre anndan Sitadèl, si m ta wè menm gen 20 moun, m p ap antre, e lè m ap antre tou, m t ap di yo konsa ke pa mache fò, ni pa pale fò. Se sa m t ap di yo mwen menm, si m ta pral antre anndan Sitadèl. M t ap di yo, pa mache fò, pa pale fò, ni pa jwe mizik. Ni pa jwe mizik. Paske anndan la, ebyen, li pa senp jan moun panse a. Li pa senp jan moun panse a. Gon seri de bagay ou dwe respekte. Se sa Ameriken rele the principle. Ou dwe respekte the principle. Ou dwe, ebyen, mache otou de principle. Ou dwe mache otou de sa. Ebyen, jodi a la, ebyen, tout moun nèt, on sèl koze, granmoun ap kriye, timoun ap kriye, ebyen, on sèl koze. Ki moun ki mouri yo? Ebyen, s on seri de timoun ki mouri. S on seri de timoun ki mouri. Jodi a la, li enpòtan pou nou tande de nèg mistik ayisyen, ebyen, paske revelasyon yo gen dwa plis ke sa ke nou menm n ap tande, ke sa ke n ap pale. Tande byen, nou prè pou nou tande yo. Nou prè pou nou tande yo. Paske li enpòtan pou nou tande yo. Paske Ayiti an ke nou wè la, ebyen, li pa senp jan nou panse an. E pa gon lòt nasyon vre k ap ka viv ann Ayiti pou l viv byen ann Ayiti. Tande byen, si se pa Ayisyen k ap viv ann Ayiti, pa gon okenn lòt nasyon ki ka viv byen ann Ayiti. Sa k Talk Show k di sa la, jodi an la. Ebyen, si pa gen grenn Ayisyen k ka viv ann Ayiti, ebyen, pa gen okenn lòt nasyon ki ka viv ann Ayiti. Paske, tande byen, li s on lye sakre. E menm mond lan, yo konnen sa. Nou menm Ayisyen, nou gen dwa pa konnen, men mond lan konnen Ayiti sa ke nou wè la a, ebyen, li s on lye sakre. Se sa k fè yo pa vle pou nou ta ni rete ladan l, ni viv ladan l ankò la, paske yo konnen, ebyen, ki sa k ladan l. Pandan y ap di w konsa ke Ayiti se peyi ki pi pòv nan mond lan, manti, paske nou se peyi k pi rich nan mond lan. Ayiti pa yon repiblik, Ayiti se yon wayòm ke l ye. Ayiti pa yon repiblik. Retire mo Repiblik Dayiti nan men, nan bouch nou, ebyen Ayiti se yon wayòm ke l ye. Ayiti genyen o nivo de ekonomi l pou Ayiti ta retounen monte, jan w wè Ayiti ap maltrete la, Ayiti genyen de 3 mwa a 6 mwa pou ekonomi Ayiti ta monte pi gwo ekonomi nan mond lan. Paske echanj Ayiti se lò ke l ye. Tande byen, echanj Ayiti se lò. Echanj Ayiti pa ni kafe, ni kakawo, ni chou, ni kawòt, ni koton, ni kann. Echanj Ayiti, ebyen, se lò ke l ye. Nou pa repiblik, nou se yon wayòm. Ann ale la. Sak Talk Show k ap pale. N ap poze tèt nou kesyon ki kote Sak Talk Show jwenn enfòmasyon sa yo. Tande byen, nou bezwen fè deep rechèch. Deep rechèch pou nou fè. Poukisa Ayiti ap maltrete, y ap maltrete Ayiti konsa? M ta renmen tout grenn Ayisyen. E si w jou antre anndan chat GTP, li pa ba w li, al nan DeepSeek, pa Chinese lan. Eseye tout kote. Tande byen, lè w ap fè rechèch lan, pa senpleman fè yon rechèch non. Mande pou fè yon deep rechèch. Deep rechèch pou fè. Se sa ke w bezwen. Fè yon deep rechèch, se sa ke w bezwen. Se sa ke w bezwen, ebyen pou fè. N ap tande de nèg mistik, ebyen k ap pale otou de sa k pase a. Li enpòtan pou nou tande de nèg mistik. Nou t ap tande Bilolo, ebyen k t ap pale, ebyen nou te sipoze fè w tande l, men nan yon lòt podcast, ebyen n ap fè w tande, ebyen kòman Bilolo li menm, pandan jounen an, ebyen li menm li t ap reflechi, ebyen t ap pale otou de sa k pase nan vil Okap lan, kisa Ayisyen ta sipoze fè, paske daprè anpil moun ki ap pale, ebyen moun yo k t antre anndan, ebyen yo t ap site on non, yo t ap site youn nan non, ebyen moun ki te kondi, ebyen nou a lendepandans lan, ebyen otou de sitadèl lan, ebyen yo t ap site on non, ebyen site non an, ebyen ki kapab vin envoke, e pa nou menm ki di l, daprè ebyen de nèg mistik la, se ap fè semèn sa la, nou oblije tande anpil, ebyen k ap fè nenpòt rale ke y ap fè yo, ebyen nou dwe tande, paske li enpòtan pou n tande. Toya, ebyen yon bann lòt ankò, ebyen tout t ap pale otou de, ebyen sa k fèt lan, ebyen li pa konsa konsa, ebyen Ayisyen dwe respekte lye sa yo, paske lye sa yo, yo reprezante yon pakèt bagay. Tande byen, m te di w konsa ke Ayiti chaje sa k rele gòt. Ebyen nan zòn Pòdepè, nou kwè pou moun Pòdepè, si w ap tande m anba padkas lan la, ebyen gon kote k rele Tou Bondye. Tande wi, gon kote k rele Tou Bondye, ebyen yo ba nou istwa, epi s on granmoun ki t ap mare kabrit, pandan l ap mare kabrit, kabrit lan kouri, lè l kouri, l kouri, l kouri, li kouri dèyè kabrit lan, lè l vin rive yon kote, li wè yon wòch ki make yon bagay. Li wè yon wòch ki make yon bagay, pa kiryozite, ebyen li woule wòch lan, ebyen li gade l wè s on twou ke l ye. Ebyen l al chèche ni flach antre, ebyen li wè, ebyen tou sa, nou pa konnen ki kote l al sòti, si se laplat ki bò l al sòti. Men s on twou, ebyen s on gwòt ki al sòti byen lwen. S on gwòt ki al sòti byen lwen. E anndan l, yo fè konnen tou, m pa t janm al konn al vizite l, gen yon dlo epi k ap koule anndan l lè w antre tou. Sa vle di, se sa k fè gen moun ki di konsa ke bon, lè yo rive nan Sitadèl, yo wè ti pousyè k ap tonbe. Lè w wè ti pousyè k ap tonbe, ti pousyè a pa senp lè w wè l tonbe a. Ti pousyè an, ou wè k ap tonbe lè w antre anndan Sitadèl lan, se pa tonbe Sitadèl pral tonbe ansanm avè w. Ti pousyè ou wè k ap tonbe an, li pa senp. Si w te ka menm pran ti pousyè sa pou w te ka kenbe l, e ou p ap janm ka kenbe ti pousyè k ap tonbe sou ou an. Se sèlman w wè l, l ap parèt sou ou, men w pa wè vre kot ti pousyè sa fè ki tonbe sou ou an. Ebyen, anndan tou Bondye, ebyen yo fè konnen gon dlo k ap koule. Ebyen, gen plizyè gwòt ann Ayiti, mezanmi. Gen plizyè gwòt ann Ayiti. Gen plizyè gwòt. Gen gwòt jiska mentnan la, ebyen Ayisyen pa ka dekouvri. Ayisyen pa ka dekouvri. Se sa k fè w wè, lè w wè yon blan franse ap pral Ayiti, depi w wè l di w konsa ke ann moute nan mòn avè l, ebyen, li pral di w yon bagay. Li pral di w yon bagay, paske li gen yon map nan men l. Li gen yon map ansyen, ebyen franse k t ale yo ba l yon map. Li gen yon bagay ke prale. Ayiti chaje koze Ayiti. E manman m gen yon tè ki tou prè yon tè ke l genyen, ebyen gen yon ja la. Se pa de moun yo bay ja sa, men yo pa bay moun ki gen lespri l. Yo bay moun ki gen lespri l. Ebyen, kòman ja yo fèt? Ebyen, otou istwa de ja, ebyen, yo di w konsa ke, ebyen, se blan franse yo te sitèlman o nivo de lò, o nivo de lajan, ebyen, yo te sitèlman konnen yo prale, ebyen, yo pran moun ki te nan, nèg ki te nan esklav, y al fè yo fouye tou, ebyen, pou mete lò, mete lajan, ebyen, alèd de sa, yo p ap retounen ansanm avèk moun sa ankò, yo tou touye l nan twou a, ebyen, se li menm.